mwen. Se pwòp fanmi mwen, se pwòp zanmi mwen k ap trayi m pou eritaj mwen. Samy, se tonton w k ap trayi w pou eritaj. Ou pa fè l konfyans ankò. Non, non. Se pwòp fanmi mwen, se pwòp zanmi mwen k ap trayi m pou eritaj mwen. Samy, se tonton k ap trayi w pou eritaj. Ou pa fè l konfyans ankò, non, non. Moïse remèt imaj. Se pwòp fanmi mwen, se pwòp zanmi mwen k ap trayi m pou eritaj mwen. Kote nou, kote Stéphanie, vin Gina. Vin Gina, wi manmi. Manmi. Bonswa manmi. Manmi. Bonjou, bonjou. Manmi, kòman ti sou t ap fè tout tan sa? Ann Davi. Vin pran malèt la pou manmi. Manmi, wi, baby te rele wi. Bonswa madam. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, tout bagay anfòm nan kay la, tout bagay anfòm. Bon, m pral pran malèt la deyò a pou m vin prepare kèk bagay m potko fin fè. Ok. Bon, e kot papi nou menm? M kwè papi anndan wi manman. Manmi, m tèlman gen bagay pou m di w. Pandan w pa la e pa de bagay ki pase pou m di w. Ou pa janm pale pou nou pitit. Ah manmi, yon bon bagay m ap di w, se jis ou pa tande m. Mesye, mesye papa. M pa te la kounye a tout koze bay degrennen ban mwen. Antouka manman n a pale paske mwen m fatige fò m fon poze. Enben ok, lè sa vin twòp pou ou kounye a la m a wè sa w ap fè. Se ki? Kiyès? Ebyen antre non. Oh! Kouzin! Kòman w ye bro? M anfòm e ou menm? Sa k regle? Nou la n ap swiv. E m pa janm wè nou menm. Ouh, mezanmi! Pran ti tan. Pran sèl, chita. Mèsi. Mezanmi, kouzin! E bon m pa janm tande w menm kouzen. Ah bon? Nou fè silans. Sa k pase? M ap goumen ak move lavi an. E kote kouzin nan? Ou konnen. De bon gwo koze la wi. Sa k pase? Kouzin. Monchè, si m ta pran rakonte w. Bon, nan moman la, m tèlman ap travèse yon kriz, kouzin. Ni m pa gen fason pou m rakonte sa. Men sa k pase? E mwen menm avèk Lovna, nou t ap viv lakay la la. E m pa vle di nou t alèz non paske ekonomikman nou pa t reponn. M konprann. Men Lovna ansanm avè m, nou te toujou viv yon amoni, sa vle di nenpòt jan sa ye M konprann sa w di a. Nou pran. Epi, mwen te vin ap raple m ke m gon tonton m, yon frè papa m, ke nou gen anpil eritaj nan men li. Epi nou deside, nou di, mwen menm ak Kalifa, nou pral kote tonton m nan, pou n al chèche eritaj pa nou, paske nou nan yon mizè ki nwa. Men depi lè m fin di Lovena sa, Lovena pa dakò pou m ale. Oh, kòman li fè pa dakò pou ale a? Paske li fè m konnen nan laj nou rive la, si tonton m t ap ban nou eritaj yo, se pa nou ki ta pral mande l, men tonton m t ap deja deside ban nou sa k pou nou an, paske afè nou se pou nou l ye. Epi, mwen menm ak Kalifa, nou deside n ale kanmenm. Monchè, m pa kache di w, e tonton sa fè nou pase anpil mizè pou eritaj sa. Menm moun ki t ap sipòte m nan dosye a, pèdi lavi l. E Lovena toujou mande pou m bay bagay sa vag. Men mwen m te deside di m p ap bay sa vag paske eritaj yo se eritaj pa m yo ye. Poko, poko. Kòman Lovena mande pou ka ba sa vag la? Lovena antanke madanm ou, li te okouran de tout bagay k ap pase, epi kounye a li ka kanpe ansanm avè w epi li di w konsa pou ba bagay yo vag? Li serye? Bon, se sa li mande m, men m pa t deside kanpe. Epi, sa ki dwòl la, m te gen randevou avèk pèsonaj ki te responsab bagay papye yo. Epi, rive m rive m pa kache di w, m jwenn pèsonaj la ap benyen nan san. Kisa? Tonton m elimine. Men sa ki pi dwòl, lè m rive lakay, menm lè m rive lakay wi, m pa jwenn Lovena. Se yon lèt m jwenn li kite pou mwen, pou l ap rakonte m tout sa li te di m m pa t tande. O wi, lavi miyò pase byen, donk li deside ban m vag. Li wonp avè m. A bon? Sa di ou menm, Lovena, e Lovena kite kay la, l ale, sa di ou menm ou rete nan bouch lion an pou kont ou pou l ka devore w? Bon. A bon? Se sa m ka di. E depi lè a tou, m pa kache di w. Bon, m lage pou kò m. M lage pou kò m. Epi ban m di w yon bagay kouzin, kòman yon bagay konsa fè ap pase w, epi m la antanke kouzin ou, ou pa janm rele m pou mete m okouran, senpleman m pa tande w, se mwen k ap vin chèche konn kote w ye. Pandansetan w gen tout bagay sa yo k ap pase w, madanm ou ale kite w, kounye a la yon tonton w te gen kounye a la li soti pou l dechire w, epi mwen menm la ou pa rele m? Epi ou pa janm rele m? Se pa lefètke m pa t chwazi rele w non. Men, gon bagay moun yo toujou di, e rad sal lave nan mitan fanmi, e fò w teni kont, se bò kote manman m ou kouzin mwen, tonton m se frè papa m. Sa vle di m tou wè bagay fanmi m pa t vle mele lòt moun ladan l. Men m panse tonton m t ap jere bagay yo an fanmi tou. Pa bliye ou menm se fanmi m ou ye tou. Si yon bagay ap pase ou sipoze mete m okouran. Pase si tonton an pa ka antann ansanm avè w antanke tonton, men mwen menm pa bliye. Si tonton ap touye w, mwen menm m pap janm pran de je m pou m ap gade m wè tonton k ap touye w. Pase mwen depi m ka fè yon bagay pou m sipoze fè l pou ou. Ou te, e, ban m di w yon bagay. Epi mwen menm ou konnen k te la. Se pa mwen menm ki la ankò. Kounye a m chanje konplèteman. Wi. M chanje konplèteman. Pase wè mwen menm kounye a, pou fanmi, m prèt a tou. Paske se yon bagay ou konnen m sansib pou li trè lontan. Depi lontan w konsa. Depi lontan w konsa. Men, se yonn nan rezon tou. M pa t vle moun ay fè bif ak tonton m. Paske, jiskaprezan, m pa kache di w menm mwen, m pa vle fè bif ak tonton m. Se jis m te vle nou jere sa an fanmi, donk sa k pou mwen an. Enben, ou t ap gentan mouri tou men m konnen m pa t ap konnen non. Ou pa vle m fè bif ansanm avè tonton w. Enben, oke. Ou wè game sa? Se pa sèl ou pral nan game nan. Ou wè game sa? Nou pral met tèt nou ansanm pou nou ka jere game sa. Ok. Enben, e, ta sanble jan m wè w vini la, w ap fè kèk jou avè m lakay la. Oh, se Bondye k fè m te mache ansanm ak valiz mwen ki te gen 2 grenn rad. M pa t vini m te rete non. Men wè jan bagay la ye la, m pa oblije ale. Epi tou, m gen yon zanmi m tou, m pral rele l, m panse zanmi m sa, se kòd sekrè m li ye. Enben kouz, jan m wè la, ta sanble w ap fè kèk jou avè m. Paske, e, m deja di w lè w kite m, se mwen menm pou kò m ki nan kay la. Men jan bagay la ye la kouzen m pa t vini m te rete non. Men oblije fè kèk jou ansanm avè w m ka jere kèk bagay. Enben, rantre non. Kay pou ou, ou deja konnen. Pa gen pwoblèm kouz. Trayizon pou eritaj, trayizon pou eritaj. Defwa moun ki pi pre panse pi bon. Zanmi w la se li k ap trayi w, non, non. Pa fè yo konfyans ankò. Trayizon pou eritaj. Anyen trayizon pou eritaj. Bon, manje a pare la, nou pral manje. Benjina priye pou nou avan n manje. Seigneur, bénis cela au nom de Jésus. Amen, amen. Bon, malgre priyè a pa long, men l bon kanmenm. Mèsi. E bon. Manmi, kòmsi, ou wè manje a bon? Wi cheri, l anfòm. E ou menm Benjina? Wi, papa. Stéphanie? Pa mal. Pa mal? Byen. N ap kite sèvèt lan nèt? Sa w panse? Wi. Ok. M renmen sa avè w. Men, kòman? Nou di manman nou tout kabann nan fè pi byen, pa vre? Wi. M konnen l pa fè nou mal. E ou, poukisa w gade m konsa? Pou anyen. Pou anyen non? Ok. Se sitou plizyè fwa. Oh oh, kòman la fè sal konsa? Anben an Dabi nan siwo i ye la? Gad gade fatra, genlè menm bale fi a pa bale depi maten. Humm. Se bon fanm alèz konsa wi. Manmi! Manmi! Mari pote mwen veto. Manmi! Wi, wi, men kote m ye. Ou pa wè kay la twò di sa la? Sa m konnen mwen ki bò l la. Anvan mwa rive, l ap veye jou a. Bon m pa wè sa y fè la non mezanmi. Talè yo di gen pwoblèm, madam peye m ti lajan. Mwen menm m sezi wè lajan sa l ap pran initil l ap pran la gade fatra nan lakou. Bon m ap manje manje m Stéphanie vini pou jete l nan men m. Bon ak Stéphanie kiyès ki pi gran? Tout jounen nou gon on diskisyon n ap fè antre nou pou manje. Poutèt m pa bay nou manje a. E poukisa w pa bay? W pa konnen w pi gran pase w ap manje sipoze bay? Li pa t gen manje pa y man. Li pa t gen manje pa y man. Ou p ap janm jwenn manje. E sa k pase nou t ap konn a m nan kay la konsa? Manman w pa wè koulè menm. Sa k pase men w sal konsa a? Mande m. Pa nan kay la m sot pase menm, ou pa wè koulè l? Anben, anben, anndan, sa Andabi sa menm ap regle la? Li pa fè anyen nan kay sa mezanmi? Menm m sot pase pandan m ap louvri baryè a wi. Epi ki sal konsa? Wi. Depi w pa la wi. Sa k pase depi m pa la? Li p ap mete bon rad sou li, depi l wè papi la menm. Franchman m konnen se ou ki te la pandan w pa t la. Baby, kòm se ou ki pi gran, di m non, konfime m sa l ap di a se yon verite. Tout sa li di yo manmi se verite. Bon mwen menm m sezi. Epi manmi, ou wè rad? Ou wè si w panse m se manti, ou mèt rele m Dabi wi. Paske w pa t leve m nan mansonj, m pa t ka fè manti. Menm rad li p ap mete sou li. Bon, Stéphanie, pa di m se vle ou vle m voye fi a ale non. Oh, manmi ou panse m t ap fè yon bagay konsa? Non, m pa di sa, ou konn se timoun yo ka pa renmen fòm tèt fò malere yo vle m voye ale. Non manmi, ou pa t leve nou nan mansonj, m pa t ap janm ka fè mansonj. Ok, bon, ban m rele demwazèl oubyen jenn fanm nan jodi a. Epi manmi, ban m esplike w yon istwa ankò. Ou wè lè w te la, se lè li konn fè manje setè pou nou, kounye a nou manje chak inè. Oh! Men, kwè se manti n ap fè fi a mezanmi, m pa konprann nou medam. Se pa manti non manmi. Jan m wè fi a ap mache la menm yon fomi pa ka tiye tout bagay sa n ap di sou li. Paske w pa la. A vle di depi m sòti a li tou moute grif li. Nou rele Andabi pou mwen medam, nou rele pou mwen. Atche. M konprann kounye a, m konprann. Ale non demwazèl, ou mèt ale, rele Andabi pou mwen. Se sa, se sa li te fè. Depi lè mwen vin ak gwo fanm an sante sa, lè m te gentan konnen fanm a li t ap vin ak li. M ap jwenn ansanm ak li tou, m ap pale sa k genyen. Limena li menm yo ap vin. M ap vini wi madanm. Ki stil de rad w ap mete la a madanm? Oh. Madam, sa rad la genyen? Sa rad la genyen? Ebyen, m pa konprann. Mesye a se mari w li ye nan kay la, tout po vant ou deyò, sa rad la genyen? Sa, m pa, e pa konsa w te ye non. Si po vant mwen deyò, sa vle di e mari m vin pran nan kay la oubyen kòman? Non, sa pwouve m lekontrè. M konnen nou menm se yon pakèt gran lans nou ye. M konnen nou wi, m konnen nou. M konnen w. Ki pwoblèm rad la genyen? Kòman ki pwoblèm li genyen? Rad la yo vann li pou moun mete. Menm jan w mete l, y ap mete l tou. Ou mete l tou? Wi. Enben wi, se tou nòmal, se lakay ou ye. Antouka, kòm se mesye a ki te vin ansanm avè w la, m pa konn pou ki rezon li te vin avè w, paske m pa wè li vin ak yon rezon pou netwaye kay la. Jan m wè w la, w pa sanble ak moun ki ka netwaye kay. Enben oke madam, kòm ou gen pwoblèm ak rad la m pral retire l. Pa gen pwoblèm non, m ap pale ak mesye a lè li vini epi fè sa l ap fè avè w la. Oke. Konnen nou gade. Pouse mouda andan anmè kay a ye menm. Ou anmède moun sa w wè deja. Bon ou poko wè e nèg la n ap pran. Pa gen trayizon pou eritaj. Trayizon pou.